Ou nan laptop ou, ti patwon? Wi. Ti patwon. Wi, pa ti. Rele m nan non m. Rele m Lens. Non, pa pòte twò derespektan, epi pa la petèt m ap rele w Lens. Misye, menm revoke ka revoke, m pa mal pou revoke moun, non. M ap di l konsa e mwen di w pou te ka ban m non an, pou rele m Lens. Jan m abitye brital la, m panse w t ap, pa, yo di m derespektan, m panse w t ap brital konsa tou, wi. Non. Manman m toujou di m konsa pou m pa aji mal a moun, menm si yo rich, menm si yo lèd, menm si tou sa yo, fò m aji byen avè yo. Felisitasyon, si se konsa manman w panse, manman w panse, si li pale avè w konsa. Men, papa w, w ap pèdi manman w, paske tout jounen m wè l ap ba manman w kou, l ap mal pale avè l. Bon, li trete manman w pi mal pase yon zèvòt. Yon lòt nèg ap pase grenn nan, men piga w di papa w sa non. Papa w nan fè yon de a. Si l tande sa, l ap revoke w wi. Ou di, ase li pa mal pou revoke m. Antouka, ban m pa pale plis sa. Leve m ka fin tire la, lè w fini m va antre. Eskize wi ti patwon. M ap vini, m pral deyò la. Granazò. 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 E pa misye ki jeran lakou sa? E misye jeran lakou a. Epi w ap pale avè l, w ap pale avè l, li fèmen bouch li, li pa reponn. E misye. Granazò. Eh, patwon, eskize, men mwen patwon. Sa k ap pase konsa? M vini la m ap rele epi mizik ou nan zòrèy ou. Non, konsa yo ye, yo sou moun. Konsa yo ye. Poukisa w ap di sa konsa? M t ap pale pou kò m, m t ap tann. Ou t ap pale pou kò epi kas nan zòrèy ou bèl la, e verite. E si revoke m, ki jan vrèman? Oh, mizik patwon ap vini e mizik w ap tande kas ou nan zòrèy ou. Ou fè travay ou epi e kas ou ki nan zòrèy ou. Ou mande revokasyon. Konbyen fwa m ap rele, m rele, m rele w la mizik w ap danse sou. Sa vle di se plezi w li pran bò isi an. Enben men travay men m ap fè wi patwon. E travay anpi mizik nan zòrèy ou. Wi, ok. Mwen bay misye chans. Baz di m okipe w mwen m ap okipe w yon fwa. Ou wè m mande chans pou ou. M mande chans pou ou. Padon men m vin ak yon lòt zanmi ki bourik menm jan avè m. M ap fè ti bale a, dayè m ap fè travay mwen, m ka tande ti mizik la. Si l ap rele m pa tande. An nou pa ye misye ap pèdi madanm li. E paske madanm nan ka wè m pa nan level li. M ta koze ak madanm nan m pran nan men. Paske misye ap maltrete fanm sa twòp. Misye pa merite fanm nan. Lòt la gentan kouri di revoke, revoke. Sa m bay fè nenpòt la papa. Mezanmi, si madanm nan t ap dakò avè m, m t ap pran nan men patwon an. Li ka pa dakò. Ah, cheri w antre? Mwen antre. Chita non baz, chita, chita. Bonsoir. Bonsoir. Ou anfòm? M anfòm, wi, ou menm? Kote manje ki la, kote lage la? Manje a poko pare non cheri. Manje a poko pare, men li manje poko pare. Fò m te fè tout travay la. Fò m te fè travay la. Ki travay li gen? Ki travay, ki travay konsa? Fè m kado ti dlo, silvouplè, maestro. Ay bay misye dlo. Kòman w ap pale avè m, ay bay misye dlo? Ay bay dlo, pa tande dlo, ay bay dlo. Kijan w ap pale avè m nan? Konprann jan w ap pale avè m tande. M se timoun ki ret avè w, oubyen madanm ou. W ap bat mwen, w ap bat mwen kòman? M p ap bat ou, men w pa gen dwa pou annik di m al bay misye dlo. Men rantre ladann non. Gon jan pou pale avè m tande, mwen se madanm ou, m pa timoun k ap travay avè w. Ay bay misye dlo tou. Bon m p ap bay li. M swaf, m swaf anpil la, m ap mouri. M p ap bay li. Ap vin pale avè m nenpòt jan. Lè fini tou, ma ou di w pran dlo. Fò, fò. Ey, ou menm ou pa gen sa pou di m tande. Ou vin la, rete nan sans ou. Pa rantre nan sa k pa konsène w. Ok? Si m te konnen madanm ou t ap bat mwen, m pa t ap vin la baz. M vin avè w lè mande w dlo. M pa bay dlo non. Men lè li manje pa pare. Kòmsi m te, m pa konn sa k ap pase menm non. M ta bon dòmi se pa t monchè. Ou serye? Si m serye? E pa mwen w t ap leve sou mwen la? Se menm m t ap leve menm wi. Manti w fè, ou pa t ap gen kran sa. Ey! Konprann m tande? Nou sispann, nou sispann. Ey, Lens, poze w. E timoun ou ye? Ou pa demaske kò sou mwen. Timoun mwen ye. E timoun ou ye? Chak jou, maten, midi, swa, bri, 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 bri. Gade Lens, si w te konn jan manman w te ye, ou pa ta janm di sa konsa menm. Ban m di w zanmi pa m. M pa rantre nan bagay mwen, men dam nan ap gate edikasyon timoun nan. Kòman fè pou ap pale a madanm ou epi timoun nan vini pou l ap foure bouch li ladan. Se tou nòmal pou l foure bouch li paske papa l la li wè ki jès papa l ap fè. E la l te ye li wè tout bagay, li konprann tout bagay. Li pa ti bebe, li konprann tout bagay. Li wè kijan papa l ap aji avè l. Ou konn sa k pase? Tansyon m prèske monte la. E si m pa sòti paske mwen m ka fè dega sou ou, mwen m ka fè yon malè sou ou la. Ou te la toujou? Wi, ann ale baz. Lè m rantre m pa janm vin lakay tande. M montre w sa m peze a. Sa dwòl. Misye ap sòti pou l bat mwen pou manje. Kounye a li vin a zanmi l, li pa menm ka ban m respè devan zanmi an, l ap pale avè m nenpòt jan. Poukisa ou toujou ret a papa m nan bat ou? Fò w pale. Fò w pale pou di konsa pa leve men sou ou. Men m di l sa, m di l sa. Imajine w, ou wè l pa ban m valè menm nan kay la, li fè m sa l vle. E bon, fanm sa baz, fò chèche yon rezon pou bagay avè l. Patwon an bourik mesye. Kounye a ou gen pou wè kò malere a li sot leve men sou li andan. Li pa madanm li respè devan moun, ni lè pou yo de a. M di sa ankò, si m te konn yon bagay m fè m tap fè yon bagay m pran fanm nan nan men l. M tap montre misye kòman yo jere yon fanm. Kounya m wè sa li fè malere a andan. Madam. Ou anfòm? M anfòm wi. M te bezwen m te ka ansanm avè w, m pa konn si w ka ban m 2 minit. Non, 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 non. Vini, mwen vin chita sou chèz la. M pa vle ou patwon vini. Non, chita sou chèz la, pa gen pwoblèm. Li pa nan kay la. Sa te bezwen di la menm? Madanm, avan m ap di w sa, m pran yon gwo riske. M ka pèdi travay mwen. Kòman sa? Sa w fè la? Paske, m wè patwon an ap maltrete w anpil, ap chita ap bat ou chak jou yon sèl bagay. Men talè a la menm, m wè l pase choute m la, m gen enpresyon se nan kont li te ye ansanm avè m. Men, m gon bagay pou m di w depi lontan. Jodi a se dènye jou. Y ap fè m di w se yon eseye a sòt. Mete m deyò, mete m la. Paske bagay sa a, m pa sipòte ankò. Bon, brèf. Jan m di w la, mwen misye ap maltrete w. Mwen, m poze tèt mwen kesyon, m di èske se yon lanmou ou gen pou misye konsa, lanmou w fè avè l? Paske misye pa merite w cheri. Eskize m. Kòman l pa merite m nan Galanzo? Misye pa merite w. Men pa bliye m marye a mari m. Wi. Nou gen pitit ansanm, kòman l pa merite m nan? Se vre l ap fè m bagay m pa renmen. Men paske ou menm se yon fi ki merite pou yo te detann yon grenn chèz. Paske ou merite tout sa ki bon. Nan men misye, vrèman vre, misye gen kòb ekonomikman, non men misye pa dwe janm trete w la. E m konnen ke sa m di la ke pou kòmsi nou pa menm ran sosyal. Men madam, mwen renmen w anpil. M ta vle gen w kòmsi m te kapab fè viv yon vrèman lanmou, wè sa m di w la. Paske, e pa ou pou di m deja, ou pap viv byen avèk mari w la. Paske misye se yon bourik li ye. Ke w fache, ke w pa fache. Se konsa l ye. Mwen si w ta ban m yon chans, m t ap fè w wè ke lavi a bèl vrèman. Pafwa, ou jis avèk moun nan ou pa t avè l la. Pafwa moun nan ki merite l la ou pa janm avè l vre. Sa ap fè nan lanmou chaje enjistis. Mwen di w sa ankò madam, silvouplè, ban m yon chans. Yo ban m yon chans, mwen se ke n ap jere, n ap jere sa. Ou fè m sezi wi Galanzo, ou renmen m. Anpil, anpil madam. Santiman sa menm, depi kilè l te nan menm ki fè kounya w renmen m? La, sa gen anpil tan wi men sòf ke jodi a mwen, yon dènye jou, fò m te ka di sa paske m pa ka sipòte ankò. Ou pa ka, yon moun pa ka kont kè w. Si w kont kè w, ou gen pou w fini mal kanmenm. Ou fè m sezi avèk nouvèl sa. Antouka Galanzo, kesyon w ap di ou pa sosyal mwen, bagay sa yo pa gen plas yo. Sa ka rive jan sitiyasyon an ye, ou chwazi al vin travay lakay mwen. Men sa pa vle di rive lwen pou di ke ou pa nan menm ran sosyal avè m. Tout moun se moun. Ok? Sa ka rive ou k nan plas la, men m te ka nan plas la tou, byen ke m pa ladan l. Ou tande sa m di w la? Antouka. E kisa w ap di nan sa m di w la? Ale nan Galanzo, m ap panse sou sa. Ou serye? M ap vini. Ok, al vin fè travay ou. E, an palan de sa, bagay la, bagay pou te lave yo te di pou m t al achte a. M potko t al achte a non, m pral achte l kounya. Ebyen ok, dakò. Ok. Atansyon. Men non. Menm mesye a k ap travay la, li gentan wè mari m pa byen viv avè m. Bon kounye a gade kèk bèl ti pawòl l ap di m la. Depi kilè m tande yo? M gen lontan m pa tande bèl ti pawòl sa yo. Antouka, m ap panse. Kòm li di m li renmen m, m konnen m pral gen pale anpil wi, men m ap panse. Antouka bèl ti pawòl sa yo, e m gentan wè si m pa avè l, l ap fè kè m kontan ke mal bourik sa m genyen. Sa la. Ganuzo, kòman w ye? Anfòm? Sa k di? Anfòm. W ap fè ti mache a madanm nan? Hein, m pral kay Keisha la. Mwen depi. Li wè l la? Li la. Mwen depi avan nou pa pase la ankò. Kote w wè l la? Mwen pa rive remake li la avan la. Eh. On bagay m t ap pase mwen avèk Keisha se tankou sè nou ye. Keisha nan yon sitiyasyon la m pa renmen antanke gason m pa renmen. Sa k pase? Kòman sa? Paske m toujou wè lè w vin la toujou mache ansanm avèk li, se kòmsi m wè nou de moun k ap viv byen, w pa konprann. M pa ka di n ap viv byen paske m pa renmen lè sanblans lan se sa m wè. Nou pa gen tout sa nou ta sipoze genyen men nou aranje nou pou n viv byen. Ok, e sa m ta, e sa m ta, e kòmsi mwen wè patwon an, mari Keisha, se maltrete l ap maltrete fi a chak jou, chak jou, leve men sou li chak jou, chak jou. Jan Keisha pale byen de mari l sa a, sa w ap di? Pale byen, mwen, mwen. Apa w ap fè manti sou li? Non, Manti, sa ka fèt, a defwa ou pa konn nan ki sou ki moun erè a soti. Eh, misye pa gen nèg bourik pase l non. Sa w di m la? Non men ou konnen m pa vrèman, lè m vini kay Keisha, l pa vrèman, mesye a pa vrèman la. Men m konn ap mande Keisha kòman l ap viv avèk la, e Keisha di m yo anfòm, tout bagay oke. Ah wè mwen, Èske sa w di m lan e vre? Se vre, e poukisa m ta fè manti sa la? Wè mwen m prè m pèdi travay la la. Wè Keisha, se yon fanm m renmen anpil, anpil, anpil. Sa se renmen l renmen l. Non, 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 non. Genlè paske l renmen l ki fè l ap di sa. Non, e pa sa. M renmen l, donk, m pa gen pwoblèm pou m te renmen l, pou nèg la ta trete l byen. Okontrè, ta pran fyèl, paske se yon moun m renmen, fò l ta byen. Men m renmen dam nan, misye ap trete l mal konsa. Kòman w renmen l lan? E travay w ap travay kay Keisha? Sa pa gen, sa pa gen. Ou di sa tou, men ou ta gen moun k ap travay lakay nou, wè moun nan renmen l, ou p ap dakò? Wè, lè fin wè sa fè m tou sa, okontrè, m konte de ou. M kapab ba l, vrèman vre, m pa, ekonomikman, m pa a nivo, men w konprann. Men m ka travay. Gade sa w ap di la. Pandan w ap dakò pou pèdi travay la, paske si w renmen fi a, ou p ap ka, M mèt pèdi, m pa bay travay. Dayè gason m ye, m kay travay nenpòt kote. Sa fè m di sa la, ou wè, si w ka bay kèk bon. Lè w rive lakay la, w ap wè se manti a ou se pa manti. Enben ale, m pral mande Keisha. Mande, m ale. Enben ale non. Mache ale. Gad yon istwa. Pale avè l pou mwen. Pale avè l de kisa? Gade sa bèl istwa. M konte avè w. Ou genlè pa konprann sa Ganozo ap di la. Kòman? Li renmen Keisha. Moun nan ka renmen moun li konn. Wè l ap travay lakay li pou nou. Menm si moun nan p ap travay. Ann ale tande ou menm e kòmsi w t ap dakò si w gen moun k ap travay lakay ou. Men si nèg la ap maltrete l. Kòman si nèg la ap maltrete l la? Li pa pou okenn li menm si l t ap maltrete l. Alò l ta kite l se se Ganozo pou l al pran. Li te fache pou sa. Li anba pou l fache. Keisha? Ay cheri, ou konnen m renmen maten an jan w abiye a, ou byen bèl cheri. Ou konnen cheri, fò m fè m bèl pou ou. Se vre? Wi bebe. Antouka mèsi. Ou konnen depi e pou ou, m pa gen pwoblèm pou m fè m bèl. Ou klere. Sa k ap fèt? Bon, sa mwen ye. Ah m la wi, kòman w ye pitit? Anfòm. Ou anfòm? M pa janm wè nou. Ah ou konnen nou toujou n ap fè ti womans. Ah wè sa, kèt nou klere, nou sanble. Se vre? Ah ou konnen depi de moun ansanm fò yo sanble. Felisite nou. Mèsi. Paske mwen depi mwen wè a chak fwa mwen rankontre nou, mwen anvi renmen tou. Se vre? Oh, poukisa w pa chache yon ti mennaj? Ah ti mwen se yon bo m bezwen. Oh, ou poko gen mennaj, sa vle di? M byen jwe sou yon moun la. Menm si moun nan difisil, men m panse m ap rive kanmenm. Ok, ki moun ou ye menm? M pa ka konnen. Keisha? Wi? Oh, dat m ap frape la. Oh, Katou? Rantre non. Mesye, antre non, antre, m anfòm. Rantre non. M anfòm, wi. Sa w ap regle la? Chita non. Ah, mwen menm m t ap jere sou laptop la la. Chita non, mwen chita, wi. Mwen menm m t ap. Mwen, si m pa vin wè w, w ap janm al wè mwen, w ap janm parèt lakay ou. Ah, ou konnen m pa vrèman gen tan, n ap fini tou. Ou pa gen tan, sa w ap fè konsa ou pa gen tan, Keisha? Ah, fò m fè travay, fò m fè manje. Oh, oh, mwen menm m pa fè travay, m pa fè manje. Ah. Mesye a pa vle soti. Mesye a jalou tou, m pa tèlman vle soti. Bonswa. Mesye a jalou. Oh, kòman w ye? Oh, kòman w ye? Ou byen? Mezanmi, gad gwosè l. Manmi, m pral lòt bò, m pral jwe avèk timoun lòt bò yo wi. Ebyen ale non, men pa rete non. Dakò. Al fè dezòd. Gade l, gad gwosè l. Wi, e pou mwen l ap fè wi. Bondye ba w yon bèl pitit gason. Wi, yon bèl pitit Bondye fè m kado. Antouka. Koko! Kòman ye manmi? Oh, sa se yon kesyon. Oh, bagay sa, se tèt chaje. Franchman. M pa mwen menm ki ka pale. Mwen menm, toutan m ap mande w kòman w ye a mari w, ou pa janm ka pale, o tout bagay ok. M jwenn li kòmsi mwen menm, m jwenn ak alèji a. Dam nan m ap travay lakay li a. Oh! Kisa? E sa k fè madam nan ap voye w klere konsa? Gade kòman, gade bèl mayo dam nan ap voye w klere menm. Lontan l pa t konsa. Mwen gen yon vye nèg. Nèg la mèt bourik mèt. M ap maltrete li. M ap ba, m ap ba, m ap ba, e a manzè non. M pa fè dam nan. M ap ba l valè tout. Mwen di mesye a ba l valè. Wi e sa wi. Men anba e vrè mache la, m p ap ka. Ou konn sa k pi rèd la? Kisa m pè a menm? Se ka touye w wi menn. Lè l wè w ap byen, byen viv avèk madanm ni, lè sa l ap gen yon regrè nan kè l, li pa t bezwen gen regrè a paske e nan men l li te ye, li pa t konn kijan pou l te jere l. Ou menm kounye a w pral jere afè w. Wi, ti la ka tou, ti la ka tou, m pa gason li ye gason, m pa pè l, sòf ke m respè pou li m ap travay lakay li, men m pa pè nèg la non. Antouka m ta swete. Depi fi a dakò, l ap madanm mwen. Wi, m ta swete w byen jere l tande. M ale. Byen jere l pou l pa kite w tande. Kontinye konsa wi. Paske a chak fwa m wè nou, mwen anvi renmen. Ok. Antouka, n ap tou ale. Nou pa ka nan zen menm. Grann zo deyò a, grann zo di m, nèg ou konn ap maltrete w, konn ap bat ou. Mwen menm chak lè m mande w, ou pa janm di m anyen. Cheri, atansyon, ou pa konn si te sou sa pou te vin di madanm nan sa. Enben m te di l, m pral di l sa, kòman pou m pa di l sa. E zanmi m li ye, si gon bagay k ap pase fò m konnen, si gon solisyon pou pote pou l pote l. Antouka sè m nan, sa w wè e Kalezo di w la, se verite. Se pa manti l fè. An ou jis rete la bon nèg bat ou tout jounen ap maltrete w pa gen respè pou ou. Men sa m ka fè. Sak pi rèd la ou chita nan kay la la lap fè manje lap fè travay li pa janm met tèt li deyò. Cheri sa se devwa l fò l fè manje. Fò l fè manje men fò li ka sòti tou. Son devwa l ye tou pou l sòti wi. Li pa gon bagay ki di fò l ret nan kay la tout jounen. Paske l marye a se sa. Antouka sè m. Kòm ou vin sou sa, m ka tou di w, m ka tou ba w verite a. Mesye sa se san l ye, li p ap fè m pase nan kay la. Depi l sòti l rantre, bon ou konn sa k pi mal la, li pa ban m valè menm devan zanmi l. Lè talè a la l vini avèk yon zanmi l, o kot fanm ki nan kay la, devan zanmi an. Epi zanmi an mande l yon ti dlo, on al pran dlo ba zanmi m nan. E tankou m ta di w se timoun k ap travay avè l, e pa madanm li m ye, bon m pa konprann bagay sa. Sa vle di w jis rete la, kounye a lè l di w tout bagay sa yo devan zanmi l lan, sa w di ou menm, sa w fè? M te jis di l konsa m pa timoun ki ret avè l, li konn jan pou l pale avè m, e madanm li m ye, men apre sa e kou l ale pou l tire sou mwen devan zanmi l lan wi. E galanzo se si galanzo se la. Mwen menm m dwe m ta renmen nèg sa. Ou wè m gen Angelo la antanke mari m. M pa di nou pafè, m pa di n pa konn gen ti pwoblèm. Men l dwe respekte m menm jan m respekte l tou. Paske nou tout gen dwa nou. Nou tout gen dwa nou, nou gen devwa nou. M konnen m nan kay la fò m fè manje ba li, fò m lave rad li, gen de bagay fò m fè. Men li, e pa sa k pou fè l ap maltrete m, pou fè l ap tire kou sou mwen. M ka di yon bagay, respekte. Paske w respekte m, mwen respekte w. Wi, youn respekte lòt. Sa vle di, ou pa janm konnen kote bagay la ye. Ou ka vini, dam nan di w yon bagay, lè w jwenn mesye a li di w yon bagay, ou konnen ou pa menm. Depi sou jan m konn wè nèg sa, l sanble yon bourik vre. Li sanble yon bourik. Mwen menm m pa t ap pran sa nan men l cheri. Antouka, kite m avèk madanm. Se yon gason parèy mwen li ye. E sa k gen nan kay la? Bon cheri, kòman w ye la? Se tan w wè m. Ou pa gen moun la? Men sa mwen nan kay la, sa mwen nan kay la la. Depi m pa la, pran jou kay la tounen yon kay, yon kay, yon kay makrèl, pa vre? Cheri, pa antre nan sa tande. Kòman kay makrèl la? Kisa w wè? Wè de zanmi m pa ka vin wè m la? Sa w ap pale de zanmi w ap pale la? M p ap rete non. Ey, ou menm lan, ey. Nou ale? Ey. Kòm mwen menm a. Ey, tande, m bezwen w nan chanm nan la. Antouka, Keisha, si w pa degaje w sòti nan bagay sa, l pa bon pou ou. Jan nèg sa, enben pran boutèy la nan men l non. Kisa m pa konnen, m pa bat tire kou sou mwen. M bezwen sou kabann nan la. Ebyen, ok, dakò. Alò, ann mache non? Alò, w ap mete pousyè. E ou menm kote k al fè maten an la? Wi. Poko menm, yon bèt ou ye, kijan w ap pale avè m la? Kijan bèt m ye a? Kijan bèt m ye a? Ey, konprann ou tande? Wè, jodi a dènye fwa m ap pran sa nan men w. Epi w wè, depi w ap vanse sou mwen, m ap fann kouto sa nan kou w. Ki tenten sa? Chak jou leve ou mal itilize m, w ap plede tire kou sou mwen. E timoun gen la bò mwen ye. Wè, jodi a dènye jou pou fè m tenten sa yo tande. M ap pike w avè l menm, depi w ap vanse sou mwen, m ap pike w avè l. Epi l kòmanse demande m de avanse sou mwen. Ou maltrete m, chak jou w ap maltrete m. Gade yè swa w abize m, e tankou e vyole w vyole m. M pa nan tenten sa avè w ankò tande. Li te byen dous pou mwen nan kisa? Ou tankou yon bèt, m tankou yon moun ki pa t anvan yon kaka kleren. Avan w fè m wont la avèk yon zanmi m ki vin wè m la, ou pa tou sou w ap fè makak devan moun, menm bonswa w pa di. Tande. Kontwole w tande. Kontwole m tande. Avanse sou mwen la w ap wè m pa fann w. Ou di pou leve la pou fè kafe a. M dwe sa, m dwe sa. M ap fout leve zago sou mwen chaje, m dwe sa. E ou menm ki konnen pou bon nou avanse non. Avanse, avanse pou fout ou kout kouto a non. Avanse. Mwen ap vin pran pòz. M pa nan tenten, dènye fwa pou fè m bagay sa tande. Poze w, dènye fwa pou fè m sa w al fè m nan. Ou konn sa m pral fè pou ou? E alèz ou te twò alèz la wi. M konn jwe avè w twòp, m pral montre w sa. Fout ou deyò la, wè. Fout ou deyò. Alèz ou te twò alèz. Men fout ou deyò. Si w pa vle m fann ou ak kouto a la, fout ou deyò. Malandren. M pa fout bezwen w la ankò. Iresponsab. W ap mache rete zago. San mwen pa anyen. San mwen pa anyen. Ret gade w ap wè si m p ap viv byen. M ap jwenn yon moun ki renmen m. Enbesil. E dènye fwa m tete sa pou e vre mwen l ap leve zago l sou mwen. E tankou on bèt mwen ye men li itilize m menm jan avèk bèt parèy li. Madanm, sa w leve konsa? E pa mouche a k ap fè m fè kòlè m fout li deyò la. Ou fout li deyò madanm? Wi. E vre wi, l ap chak jou l ap leve men sou mwen. M santi m bouke, m santi m pa kapab ankò. Madanm, se pa moman pou m ta kontan men sa fè m fyè de ou. Chita non, w p ap chita? M bon la. Rezon, paske misye ta, misye pa t merite vrèman vre. Paske wè, wè, wè depi gen yon fi ou pa ba l afeksyon, yon lòt ap bay li pou ou. Wè, pafwa ou gen yon fi, w ap maltrete l, genyen 20 ki ap tann pou lache l pou yo ka byen pran swen l pou bagay sa. Wè vre misye pa t merite l. Mwen ou fè, pa kriye madanm, pa kriye, pèmèt mwen, pa kriye. Pa kriye. Sa m ap di w la, m felisite w fè yon gran yon pa. Wè, si anpil fi te pran inisyativ sa jan w fè la, menm si y ap maltrete yo chak jou jodi a, m ke m p ap ka sipòte ankò. Ba yo t ap mye. Wè sa m di w la, antouka, madanm, m konn ke se pa moman, men fò m ta di, kòm m wè misye deyò, a, m ta sipoze ranplase l yon fwa. Lè m di ranplase l la, e pa avèk nenpòt moun, avè l paske m konnen deja ke m renmen l. Yon moun ki pou konble vid la, wè sa m di w la, pou misye pa panse ke li ka vin ranse avè nenpòt nèg. Sa, madanm m ap mande w, silvouplè madanm, ban m yon chans. M pwomèt ou ke m ap fè rejwi anpil, anpil bèl moun. M ap konble tan tout vye bagay misye te konn ap fè la, m ap fè oubliye tout avèk lanmou m gen pou li. Silvouplè madanm, bay mwen yon chans la, silvouplè. E bon chans m pa te ka ba w non Ganetti. M pa vle pou menm bagay yo ki rive m avèk menm vye malbourik sa, pou menm bagay yo repwodui ankò. Non, madanm m pwomèt ou sa. Jan m te di w la, m te di w sa fwa, ou se fanm ki merite lanmou, tout sa ki bon. E m gen dwa pa gen ase kòb, men nan kè m, gen yon pakèt lanmou. Nan kè m sa ap santi pou ayisyen yon pakèt bagay. Jis bay mwen yon opòtinite. M ap demontre ke m pa menm moun avèk misye. Ebyen ok Garnett, w ap pwomèt mwen. Pwomèt mwen ke jan l te konn aji avè m lan, ou p ap janm aji avè m konsa menm yon jou. M pwomèt ou sa. Mèsi, mèsi anpil. Men la, m pral degoute w. Paske vrè lanmou an egziste. Sòf ke pafwa ou pa avèk moun pou te ye a. Mèsi, mèsi. Kounye a, m pral tankou mesye kay la kounye a. Wi. Ok, nòmalman nou pa gen kòman sitiyasyon pral pran sa, pitit la. M ap pale avè l. M ap pale avè l, m ap eseye konvenk li kanmenm. Paske li oblije asepte sa, paske m te la, l te wè ki jan papa l t ap sèvi avè l. Ebyen, annou rete. Yes, yes. Mwen remèsye a tout moun ki te ban nou atansyon pou gade videyo sa a. E mwen espere nou chak moun jwenn vrè leson pa w ladan l. Mwen menm leson mwen tire ladan l, se e konsèy m ap pote pou nou tou ki gade videyo sa a. Mesye yo, lè nou gen madanm nou, pa maltrete l, paske se fanm ki poto mitan kay la. Depi w ap maltrete fi a, tout moun ta renmen viv byen, tout moun ta renmen alèz. Depi w ap maltrete l, li p ap rete. Gade kòman jeran an pran madanm ou an patwon. Ou ka konprann, sa vle di, fi yo bezwen lanmou, yo bezwen atansyon lakay nou mesye. Antouka, m espere nou jwenn leson pa nou an. M ap mande nou pase abòne avèk chanèl Caleb Chéri Style la. E like, abòne, pataje videyo a pou nou. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Bye!